twa bagay ou p ap janm ratrape nan lavi. Tan ou pèdi yo, yon move pawòl ou te di, yon opòtinite ou te rate. Bonsoir mes amours, kòman nou ye? Jodi a se avèk anpil kontantman pou m antre lakay nou pou m pote konsèy sa yo pou nou ki ka chanje lavi nou si nou mete yo an aplikasyon. M ap di mèsi ak tout moun ki te gade dènye videyo a, ki te like, ki te abòne e ki te pataje l. Men ou menm ki poko abòne avèk chanèl la, n ap mande w tanpri abòne ak chanèl la, abòne, abòne, pataje videyo a, lè w fè sa ou ankouraje nou. N ap di w mèsi deja paske w pral abòne e pataje. Gen 3 bagay ou p ap janm ratrape nan lavi. Tan w pèdi yo, yon move pawòl ou te di, yon opòtinite w te rate. Tan w pèdi yo. Tan an presye e li rapid paske nou p ap janm rete pou letènite. Fè sa w gen pou fè jodi a menm. Pa di w a gen tan. Paske pèsòn pa ka kontwole tan. Menm jan Victor Hugo di, le temps passe et la vie aussi. Voilà la seule certitude. Yon move pawòl ou te di. Ou p ap janm arive efase yon move pawòl ou te di. Oubyen ou pwononse sou yon moun, menm si l ta padone w, menm pawòl sa p ap janm arive efase nenpòt jan w ta vle mande padon. Yon opòtinite w te rate. Toujou pwofite de opòtinite w jwenn kounye a, paske w p ap janm jwenn li ankò. Ou ka jwenn yon lòt, men jamè sa w te pèdi a, ou p ap jwenn li. Gen 3 bagay ou pa dwe janm pèdi nan lavi sa, pasyans, lespwa, e diyite w. Pasyans. Pasyans se pa kapasite w gen pou tann nan, men se kapasite w genyen pou kenbe yon atitid pozitif pandan w ap tann. Pasyans se yon dimansyon de sajès ki trè elve. Plis ou saj, se plis ou gen pasyans e se mwens erè ou komèt. Lespwa. Toujou kenbe lespwa menm lè tout bagay parèt nwa. Kenbe lespwa menm jan ak yon gout gaz nan lanp malere. E dinite w. Yon men ki sal nan travay se yon men ki gen sant dinite. Pa janm negosye diyite w pou anyen. Lè jou ou pèdi l, ou tou sispann moun ou ye a. Ou tou pèdi sa k fè yo wè w diferan pami lòt yo. E nenpòt sa w ta ap fè pou posede l demen, sosyete a ap toujou raple w sa. E se tankou yon rad blan ki tache. Gen 3 bagay ki vo plis ke tout lòt yo, lanmou, pasyans, ak prensip. Lanmou. Aprè lavi, lanmou se pi gwo bagay ki te ka egziste. E se pi gwo richès ke nenpòt moun ka posede menm si ou ta pòv. Men se youn nan bagay ke lajan pa ka achte menm si w ta pi rich sou latè. Konfyans. Konfyans, ou genyen l ti kal pa ti kal. Men lè w ap pèdi l, ou pèdi tout yon sèl kou. Se pa toujou yon bon ide pou w fè yon moun konfyans a 100%. Men, pèdi konfyans nan tèt ou, se sèl bagay pou pa janm kite rive w. Prensip, Kèlkeswa jan w ta gen talan, depi w pa gen prensip ak disiplin, l ap difisil pou reyisi, paske siksè a plis ke sa. Si w rive jiske la, sa fè m santi ou renmen videyo a. M ap di w mèsi, pa bliye pataje videyo a pou plis moun ka jwenn konsèy sa yo ki ka remonte moral yo pou yo ka fè yo konnen lanmou plis ke tout bagay, lajan pa ka achte l. Pa bliye, abòne ak chanèl la, pataje l, like. Ou menm ki poko abòne, m ap mande w abòne. Lè w fè sa, ou ankouraje nou. Pa bliye nou sou Facebook, nou sou TikTok e sou YouTube. Sou Lespri Eklere, nou pa janm sispann pale koze ki ka klere lespri nou.